Sa André dwe gen la? Depi anba a m wè l rete tou move konsa. Kounye a Edna, ou vin sot nan mache, ou pa ka salye m. Salye w nan kisa André? Depi lè m ap vini an, ou tou move, yon valiz byen lou nan men m. Mwen antre al mete l la. An, oke. Valiz la lou nan men w. Ou antre al mete l la. Ebyen ou konn sa k pase Edna? Fin met valiz la la, epi sòti vin jwenn mwen. Men mwen wi André, ou te bezwen m? Edna, m gen 2 kesyon m ap poze w. E degaje w pou reponn mwen tou 2 kesyon yo. Ki kesyon sa André? Bon, nan ki bagay André ap vin mete m la a? Edna, premye kesyon m ap poze w. Kisa frè Patrick ye pou ou? Kòman sa? Kòman kisa frè Patrick ye pou mwen an? Ki fòm kesyon André ap poze m la a? Ou pa pou ouvè bouch ou pou reponn Edna. Ouvè bouch ou pou reponn mwen non. Kòman André ap pale ansanm avè m la a? Ebyen, kisa Patrick ye pou mwen? Patrick se vwazen nou? Ou pa konnen se vwazen nou Patrick ye? An, Patrick se vwazen nou? Epi, dezyèm kesyon m ap poze w, nan ki travay ou ye bò isi a? M pa nan travay non, André. E poukisa w ap poze m fòm kesyon sa yo? E pa Dora, pitit frè Patrick la vin la a, kòrèkteman, li vin pote yon bòl remèt ou, li di m se manje ou te voye bay Patrick. Kiyès ki fout ba w dwa sa a? An, sa vle di André, poutèt yon ti kal manje m voye ba yon moun, epi w ap fè tout estera sa a? Pa janm oze w pale ansanm avè m konsa ankò. Frekan! Woy, Dora, e pa m vini lakay ou w ap imilye m. Bon, ou fin dakò pou w vin ansanm avè m, m di pou tann mwen, ou rete tann mwen, kounye a m vin lakay ou, ou pa menm vle pale ansanm avè m menm. Woy, sa Dora gen la a? M pa konn kisa w vin chèche lakay mwen la a non. M pa konn sa w vin dèyè non. Si w te zanmi ansanm avè m vre, sa w fè m nan la, sa w fè m devan papa w la, ou pa t ap janm fè m li non Jimbo. Woy, sa vle di la Dora, pou sa w pa vle pale ansanm avè m nan? Woy, kote sa m fè w la a? Se montre m te vle moutre w papa m pa move moun wi Dora. Papa w pa move moun? Se konnen w pa konnen wi Jimbo. Dènyèman, m ap sonje yon lè, papa m pa t gen sèl la a. Kounye a pou m te fè yon ti manje, li voye m al dan yon ti sèl lakay ou. Lè m te ale a, sa k fè m t ap rele vwazin Edna a? Se paske m pa t vle mande papa w wi. Lè vwazin Edna antre anndan an pou l al pote sèl la pou mwen, papa w pa t vle bay sèl la non. Si w wè kijan papa w joure papa m, li di o, papa m ap pran pòz frè legliz li, epoutan, menm yon ti kal sèl li pa ka achte. Se konnen w pa konnen wi. A Dora, sa ka rive se tande w te mal tande wi Dora. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, ou va wè lè w te bay paran m veso a. Ou pa wè paran m pran veso a nan men w menm fache l pa t fache? Kounye a la, si paran m te gen move jan, li t ap menm pran veso a nan men w? Gade, Jimbo, mwen avèk ou pa zanmi ankò. Ou mèt al lakay ou tande, al lakay ou. Pa pale ansanm avè m ankò. Dora, a kiyès w ap pale la? Avèk Jimbo m ap pale a wi, papa. Kisa nou genyen nou nan wounou wounou konsa? M tande nou nan yon diskisyon la, sa k pase, ki pwoblèm ki gen la? Papa Dora, Dora ki fache ansanm avè m wi. Ban m eksplike w men poukisa Dora pa vle pale avè m nan. Konnya la a, on veso Dora t al pote lakay la, konnya la a li te bezwen manman m. Epitan, manman m pa la. Konnya m di m ap rele paran m pou li, li di o, paran m gen move jan, paran m ap mal pale ansanm avè l, li pa vle pou m rele papa m. Konnya la paran m tande, epi paran m vini, li vin pran veso a. Konnya lè paran m vini, m di men kisa Dora di, Epi konnya la, malgre sa pa m pa fache non, pa m pran veso a nan men Dora. Poutèt sa w wè Dora fache ansanm avè m nan wi. Jimbo, bon w te kwè Dora se zanmi w li ye? Te kwè se de bon ti zanmi nou ye? Poukisa w fè sa? Fò w aprann gen sekrè wi Jimbo. Si yon moun di w yon bagay, se pa tout bagay pou yon moun di epi pou w al repete sa moun nan di a. Ou pa t dwe fè sa. Dora gen rezon l pa vle pale ansanm avè w la. Omwen, ou te ka kenbe sa kòm sekrè. Men ni wi. Papa, se vle m pa t vle pou vwazin André te konnen vwazin Edna te voye manje pou ou wi. Ou konnen, on lè w te voye m al dè sèl lòt bò a, vwazin André te pale. E poutèt sa wi m pa t vle a. Dora, konbyen fwa m pale w tou Dora? M pa di w non, bagay w ap di vwazin André gen move jan sa, m pa di w fò w kite l? Lè w te al dè sèl la, ou tande vwazin André t ap pale a, se avèk madanm li wi l te gen pwoblèm. Se pa avè w li te ye non Dora. Konbyen fwa m pale w Dora? Eskize m wi pa, eskize m wi, m pa kwè sa ap repwodui ankò. Epi tou, ou pa t vle bay vwazin André veso a. Se pou w te retounen ansanm avèk veso a? M ta pral tounen ansanm avèk veso a wi pa, men vwazin André te gentan rive sou mwen, m te oblije ba l veso a. Gade Dora, kenpòt lè, kenpòt lè ou wè vwazin André, m ap fè w mande vwazin André padon pou w pa janm di bagay w ap di yo ankò. Epi tann mwen la, m ap vini. Men ni wi, wè kisa w fè Jimbo? Wè kisa w fè? Gade, ou pa bezwen pale ansanm avèk mwen tande, pa pale ansanm avè m ankò. Woy, sa Dora gen la? Dora! Dora wi! Oh! Men nèg ou ap vin lakay ou wi papa. Mwen m pa la non frè, paske mwen avè misye pa pataje menm ide baz. Ah, sa w ap fè konsa ti blan? Rete mouche! Non man, m pap rete man. Antouka, m ap retounen bò baz baz. M lage cha. Yo, sa k gen la baz? Monchè nèg poze wi menn, ou konn bagay yo, nou trankil nou frèm. An ebyen sa l ye wi frè. Bwè m tounen lakay ou menn. Ah se sa m wè la wi menn. Men m gon kesyon m tap poze w menn. Sa w gen ansanm avèk nèg ki te la a menn? Ti blan, palan de ti blan, sa w gen ansanm avèk misye menn? Monchè, e pa fòt mwen non menn. Sa son long istwa wi menn. Avrèdi menn, pou m pa ba w manti, sanm pa twò ale ansanm avèk moun ki fè tatou menn. Anplis, m pa renmen sans misye menn. Haa! Jan m wè a la, ou genlè gen bon tèt wi frè m. Ou gen rezon pou sa w di a wi papa. Paske misye pa fin bon nèg non menn. Oh! Sa w ap di konsa menn? Bon ou konn nèg la pa fin bon nèg, e poukisa w zanmi ansanm avè l menn? Monchè, pou m byen di w, m s on nèg ki trè cool. Non sèlman m cool, epi tou m renmen moun. Ah! Anplis, m ap fè prekosyon monchè. Si w konnen yon rivyè li fon, ou panse w pral al benyen nan kote k fon an, w ap fè yon fason pou w benyen arebò l menn pou w pa tonbe nan kote k fon an. M ap fè prekosyon ansanm avèk nèg la. Humm tèt chaje wi frè m. Pandansetan w ap di w cool ou renmen moun nan. Epi se pa sa m tande de ou non. Se pa sa w tande de mwen? Kòman sa? Kisa w vle di m la a menm? Monchè, s on istwa ki long wi menn. M pap ba w manti, m tande anpil rimè menn. Anpil rimè k ap kouri di w s on asasen, anpil rimè ap kouri di w touye manman w ansanm avèk tout papa w. Epi, parapò sa avèk sa m tande w ap di m la a, se de bagay diferan. An, sa pa etone m. An, ou gentan tande bagay sa a tou menn. Yow! Rimè y ap fè sou mwen wi menn. Yo on bon nèg m ye wi menn, on moun cool m ye wi menn. Ah, franchman chak m tande bagay sa a menn, pi banm tèt fè mal menn. Bagay sa a vle pote m ale menn. Kòman sa menn, kisa k pase? Eksplike m kifè moun yo ap di jan de bagay sa yo sou ou menn. Monchè, m pap ba w manti, se yon long istwa menn. Yow, moun yo pa bezwen konn kisa k ap travèse w menn. Depi moun yo tande yon bagay, yo gentan lage l nenpòt kòman pou y ap di l menn. Yow, a chak fwa menn, m tande yon moun ap di jan de bagay sa yo sou mwen, m santi m ta touye tèt mwen menn. Yow, manman m ansanm avèk tout papa m mouri menn. Se nan yon aksidan wi menn. Se de ti komèsan menn ki t ap chèche lavi yo menn. Epi kounya la, pandan manman m sòti menn, papa m te tou sòti ansanm avè l menn. Y al chèche lavi. Nan retounen frè m, yo pran yon machin. Yow, m konnen gen yon gwo kamyon menn ki vin pase sou moun yo. Pa gen youn nan yo ki sove non menn. Ni manman m, ni papa m, yo toulede mouri menn. Kounye a, akoz moun yo wè m ap viv pou kont mwen, menn, yo toujou ap di yon jèn gason tankou m, epi wi m ap viv pou kont mwen kote manman m. Epi moun yo, menn, yo gentan imajine istwa yo. Di se touye m touye manman m wi, menn. Yo, se yon bagay m rayi wi, menn. Gade koze mesye, ki bagay ou di m la a menm? E bagay sa m pa renmen ansanm avèk manman m nan, nan moman ou poze ou disponib, li pap ba w fè anyen. Men, moman ou santi w pa kapab la menn, moman w ap relax ou ap fè yon ti enjoy ou ay, e nan moman sa pim! Li te gentan bezwen w pou al fè yon bagay pou li. E sa m pa renmen ansanm avè l la ay. Wè si pa m pat la, dlo sa la, dlo sa m potko ta pral dèyè l. O o o o! Gad yon ti grenn k ap vini anba. M pa konn wè ti dam sa nan riyèl la non menn. Bonswa bèl timoun. Ou ka fon ti kanpe m pale w silvouplè? Wè eskize m pou deranjman an wi, men m santi vizaj ou yon ti jan enkoni pou mwen bò isi a wi. Sanble w pa konn abitye pase la. An! Malerezman non. M pa twò konn abitye pase bò isi a non. Paske m pa rete nan zòn bò isi a. M sèlman pase la lè m prale nan mache. Sa ka rive nan lè m pral nan mache yo. Ou pa deyò lari a jisteman. Ah bon! Se sa m ap di. M gentan di tèt mwen la, bèl timoun sa pa t ka rete bò isi a, pou m pa t rekonèt li. Mhum! Ki bagay! Mwen menm bèl timoun, m pa bèl. Woy, gade, pa di sa, w ap fè m fache wi. Pèmèt mwen di w sa, ou s on bèl timoun. Woy! E tankou misye li menm sa l gen la a? A misye gen la a? Moun nan di w li pa bèl, epi ou menm w ap fòse di l bèl. A misye panse l ye la a li menm? Epi ou menm Diana, ou p ap vin ale al nan mache a? Gade, lè m rive, m ap di manman m sa tande. Wa eskize m wi jenòm, m p ap ka rete ankò. M ale. Yo, piti, gade, m pa nan sou moun non papa. Epi tou bèl timoun, ou ta pran nimewo telefòn mwen avan w ale. Kòman m ap fè rewè w ankò? Dezole, m pa gen telefòn. Yo, zanmi, w ap gentan wè l nan syèl tande baz. W ap gentan wè l nan syèl. Lè l mouri, ou mèt mouri, w al wè l nan syèl la tande baz. Diana ann ale tande. Ala piti soumoun mesye! Ti fanm nan gentan byen enterese wi menn. Piti a gate manje a nan menm mesye oh! Byen viv Ayiti la. Paske menas. Wi, se kiyès? Ou mèt rantre. Sè m cheri, dat nou pa wè w, konsa w fè bagay yo, ah, ou lage nou nèt. Se pa fòt mwen non Gèland, ou konnen bagay yo deja pa bon pou mwen, ou konn kòman bagay yo ye. Deja, ou gen pitit mwen Diana ki se yon chay. M pa vle vin yon chay pou ou ankò, ou konprann mwen Gèland. M pa ka tande lè Magdala di bagay sa a non. Deja ou konnen m pa gen kenn pwoblèm ansanm avèk ou. Ou genlè bliye si se sè m ou ye Magdala. Ah Gèland, m pa vle kraze ou menm ansanm avèk mari w la twòp. Kite m degaje m pou tèt mwen Gèland. E, m p ap ba w manti, m di mari w anpil mèsi. Mèsi pou jan l sipòte m ansanm avèk Diana. Moun tankou mari w yo Gèland, yo pa fasil pou jwenn non Gèland. Kenbe l di wi, ha, wè m pale w? Oke Magdala, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Menm si sa, ou pa t oblije lage Diana tou non. Ou lage Diana ou pa janm pase wè Diana, menm si w pa gen anyen pou ba li, omwen pase wè Diana. Jisteman Gèland, pandan w ap di sa a, kote Diana, m pa wè l la non, kote Diana? Diana pa la non Magdala. Se talè a la m voye Diana nan mache pou mwen. Li menm ansanm avèk tout Toby pou y al achte yon ti pwason. Yo deyò yo poko rantre. An, oke Gèland, pa gen pwoblèm. Gèland pitit, m p ap ba w manti. E genyen m genyen m wè m pa genyen wi Gèland. Chak m wè m pa genyen pou m ap vin bò isi a, m santi m wont wi Gèland. E pa fòt mwen non. Pou jan Diana anvi wè w sa Magdala, se tout tan wi pou Diana ap mande pou ou. Diana ap fache, di non, ou pa janm vin wè l, ou pa konsidere l tankou se pitit ou, e lè w ap byen gade, li gen rezon pou l di tout sa yo. On manman ki lage pitit li konsa, Ah franchman Magdala ou pa gen rezon non. Kisa w di m la Gèland? Epi m t ap vini wi. Ki lè sa a m deside m pou m vin bò isi a? M te prèske rive. Se Toby m kwaze k ap di m non, Diana anfòm, Diana di w m pa bezwen pase kote l, m pa bezwen enkyete m, tout bagay anfòm. Mwen menm pou m degaje m bò kote pa m wi. Ki bagay w ap di m lan ankò Gèland? Men koze! Ase ke te atò. Kisa w di m la a? Ki moun ki di w tout bagay sa yo? An Toby k di w bagay sa a? An, sa vle di Andre, pou w ap leve men sou mwen poutèt manje? Si m gen yon manje t ap gaspiye anndan la, gen moun ki pa gen, gen moun ki byen bezwen manje a, pou m pa ka bay li Andre? Kòman w fè ye konsa? Kòman w fè, kòman w fè chich konsa Andre? M ap di w sa Edna, mwen menm lè m grangou bò isi a la, m pa konn al mande kenn moun. M pa konn al fè ti je lakay kenn moun pou m al mande yo. Mwen menm tou lè m gen bagay mwen lakay m wi, kite l pou m wi. Gen yon manje anndan an la, manje a twòp, kite manje a pou mwen. Demen maten l ka rete, m ap chofe l pou m manje. Ou tande sa m di w? Pchè! Franchman ou egzajere. M pa konn kote m ta prale non, m ranmase mango nan nwit sa a. Hein André! Hein André! Nivo pa w la depase. Gade Edna, sa m di a m fini l. Se mwen k gason bò isi a. Se mwen k pou deside lè pou voye manje bay Patrick.